Gason, gason, gason. Pale, gason. Mwen ye la. Kòman w ye la, patnè m? Anfòm, wi. Ah, ou konnen gon maladi deyò a, frè m. San manti, se ou menm ki Speedom nan? SPIDOM. Vwala. Monchè, gon derespekte k ap fèt lakay ou a. Lakay mwen? Ou pa konnen m ap pale w de mwen. M se Jolikè, masonlòj depi lantan antikite. Men sa pa gen anyen pou vwè avè m. Monchè, Bobi se zanmi w? Wi, Bobi se zanmi m. Madanm ou rele Rachel. Kijan w fè konnen? E w gon ti sè w ki rele Lolo. Monchè, sa m ap di w, al lakay ou la kounya la. W ap jwenn Bobi, l ap fuck madanm ou. Ou serye? Èske se vre vre? Mwen menm SPIDOM, poukwa Bobi ta fè yon bagay konsa? Ou pa ka ale konsa gason. Fò ta gon bagay monchè. Ou pa ka ale konsa. Yo m pa gen anyen non, m pa konn si m t ap kwaze avè w frè m. Ah, sa w lage l bon. Yo m gon 1000 goud la, oh, je w avè l. Respè. Ou son resan, ou son reyèl. Cheri sa w gen la? Bon fin pa menm salye m wap gaye tout bagay nan kay la galon zen. Kote l? Kot bon bizi a? Sa bon bizi tap fè la? Kot bon bizi? Galon zen. Mwen menm SPIDOM, mwen menm pou tout sa m fè pou ou e sa w fè m? Kisa m fè w cheri? Sa di w ki kè w mete m sa w fè m ankò? Kote bon bizi? Sa bon bizi tap chèche la? Kiyès ki bon bizi? Fò m jwenn misye kanmenm. Kot bon bizi? Freo sa gen la? Ahh ou fou? Ou menm ki manman sitirèz nan kay la. Kot bon bizi? M poko janm sezi konsa. Leve sou kabann mwen. Mache kabann mwen. Kot bon bizi? M poko janm sezi konsa non. Sak pase spidom la? Kounye a kèk pawòl kèk moun do di l la, m pa janm wè l konsa menm. M oblije pa okipe l paske m pa vle pou l atire atansyon. Ki bon bizi wap pale la? Sa l gen la? Bon bizi pa vin la? Woy, ou fè m sezi, m panse yon lòt bagay ou genyen wi. Ou gentan konn sa m genyen, ou gentan konn. Vin pale w! Sa w gen la? Wi. Cheri e pou ale w a di m anyen. E pa m ale, m pa di w anyen. W ap gentan konnen. M pa okipe w. Sa l gen la? M pa konnen non, e pa l vin la w pa wè bo bizi, bo bizi, bo bizi. M wè l ap chèche bo bizi tout lè. W wè mini, li gaye tout bagay anndan kay la. Piga e foul fou non, m anndan. Ebyen ok madanm. Jolikè, ou konn sa k fè m pa regrèt ba w kòb mwen? Èske se vre? Paske depi m voye w rapid vit, misyon akonpli. Vrèman? Ou fè kòb la, wi? 1000 goud. Konbyen pou mwen? 25 goud. Oh, 25 goud la menn. Wi, sa fè. Ey! Ou rekonèt misye? M rekonèt mesye. M ap chèche w lakay la m pa jwenn ou menn. Mesye m pa konprann sa n ap fè. W ap chèche m lakay ou a menn. Hein? Misye di konsa, ou avèk madanm mwen. Misye patnè m li ye wi menn. Se mwen ki te voye misye al pale avè w wi menn. Oh. Pou sa l fè m sa mesye? Ou gen madanm ou menn ou pa fè l konfyans ansanm avè m menn. Ransè. Ah mesye sa l fè m mesye? Sa ou fò la ransè. Bon sa k rive. Lè w pa fè madanm ou konfyans a tout zanmi w. Pran sa kòm leson tande. Mesye antouka ban m 1000 goud mwen. Ey frèg. Nou boule l.